Legliz, Bondye beni w. Kriye alelouya. Kriye alelouya. Si w gen bagay ou t ap depoze la, kriye alelouya. Si w gen bagay ou sot depoze, kriye alelouya. Si w gen bagay ki t ap ba w pwoblèm ou depoze l, kriye alelouya. Si w kwè dife Sentespri ap konsime l, kriye alelouya. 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 Amèn. Nou di Bondye mèsi maten an pou gras li, pou opòtinite ke l ba nou. Jouk nou menm tou, li fè nou gras, nou ka kanpe la maten an. M bliye linèt mwen. Nou ka kanpe la maten an pou nou pòte le message de la parole de Dieu. M pa kwè nou pi bon, men se yon gras ke Senyè a fè nou. N ap ouvri Bib nou ansanm avèk mwen nan Lik chapitre 19. Luc chapitre 19. Luc chapitre 19, n ap li les 10 premiers versets. Vèsè premye jisko 10èm vèsè. Jezi antre Jeriko, li t ap travèse lavil la. Te gen yon nonm nan lavil la yo rele Zache. Li te chèf pèseptè kontribisyon yo. Se te yon nonm rich. Li t ap chèche wè ki moun, se te yon nonm rich, li t ap chèche wè ki moun Jezi te ye. Men, li te yon nonm ti tay, akoz foul moun yo, li pa t kapab rive wè li. Li pran kouri devan, li moute sou yon gwo pye sikomò pou l wè Jezi ki te gen pou l pase bò la a. Lè Jezi rive la, li leve je l anlè, li di l, Zache, fè vit desann. Fòk mwen fè ladesant lakay ou jodi a. Zache prese desann, li resevwa Jezi ak kè kontan. Lè yo wè sa, tout moun pran babye, yo t ap di, Men, nonm lan fè ladesant lakay yon nonm ki plen peche. Zache leve kanpe, li di Jezi konsa, Koute, Mèt, mwen pral bay pòv mwatye nan tout byen mwen genyen. Si mwen te twonpe yon moun pou m pran lajan l, mwen pral remèt li kat fwa lavalè. Jezi di, Jodi a, kay sa a delivre, paske nonm sa a se yonn nan pitit Abraram yo li ye tou. Moun Bondye voye nan lachè a vin chache sa ki te pèdi pou l delivre yo. Pawòl Bondye. Bondye beni w. Bondye beni w. Di moun bò kote w la, Jezi wè w kote w ye a. Jezi wè w kote w ye a. Jezi wè w kote w ye a. Menm lè lòt moun pa wè w, men maten an m vin di w Jezi wè w kote w ye a. Nan sa w ap travèse a maten an m vin di w Jezi wè w kote w ye a. Istwa a rakonte nou ke gen yon nonm ki rele Zache. M panse ke nou konn istwa sa byen pase m. Nou tande anpil mesaj de pasaj sa. Selon sa Bondye mete sou kè m maten an, m ap pataje ansanm avèk nou. Zache se yon moun, li te yon pèseptè. Pèseptè se ki wòl li? Se ranmase taks, kolekte lajan pou anpi women an. Men nan zòn sa a, Zache pa t vrèman gen moun ki te renmen l. Sa k fè Zache pa t vrèman gen moun ki te renmen l? Se paske Zache te fè pèp la mechanste. Li te fè yon abi de pouvwa. Ou konn wè lè yon moun gen pouvwa, li pwofite de pouvwa ke l genyen an pou l fè w mechanste. Ebyen, sa vin fè ke pèp la pa t twò renmen Zache. Paske Zache, premyèman, Zache te trayi yo, Zache aksepte al travay pou etranje, anpi women yo, ke se jwif ke pèp la ye, Zache se yon jwif. Depi la, te gentan gen yon trayizon ant Zache e pèp la. E vin jwenn, Zache rantre nan gouvènman anpi women an, ou ta di l ta soulaje pèp la ki se menm pèp avè l, men se toupizi l toupizi pèp la. Li pran lajan ke pèp la pa ta sipoze peye. Pa egzanp, si w ta sipoze peye 20 dola, Zache takse w 30 dola. 30 dola li takse w la, li gen pou l al remèt 20 dola ke yo sipoze pran nan men w lan, epi 10 dola sa yo se nan pòch li ke yo ale. Se la ke Zache li menm, li te fè tout richès ke l te genyen yo. Bib lan di nou, Zache se yon nonm ki te rich. Sa vle di Zache pa t manke anyen. Zache pa t gen pwoblèm machin, Zache pa t gen pwoblèm lajan, Zache pa t gen pwoblèm kay, paske li t ap fè kapital li sou do pèp la. Sa te vin fè ke pèp la pa t renmen Zache. Men, nan istwa, lè m gade, yo di nou Jezi gen pou l pase. Lè Jezi gen pou l pase, m wè gen anpil malad ki kanpe k ap tann Jezi sa a, paske yo konnen se yon doktè. Gen anpil moun ki gen yon dosye, avoka remèt yo dosye a, yo kanpe bò wout la avèk dosye sa a nan men yo, y ap tann Jezi sa a. Si nou te Ayiti, m ta di, se kòmsi m wè gen moun ki a yon paspò kenbe nan men l, paske l ap tann Jezi sa a. Li konnen se yon bon konsil Jezi sa a ye. Gen anpil moun ki kanpe k ap tann Jezi k ap pase. E nouvèl la te rive nan zòrèy Zache. Zache di, kanta pou wè Jezi, mwen menm fòk mwen wè Jezi. Zache te gen yon detèminasyon. Men, m ta poze yon kesyon, m ta di, sa Zache pèdi nan Jezi? Paske Zache gen tout sa l te bezwen. Zache gen lajan, Zache pa t gen pwoblèm machin, Zache pa t gen pwoblèm kay. Ki sa l bezwen nan afè pou l wè Jezi an? Kite m di w, ou bezwen yon bagay maten an. An depi de tout bagay ke w te ka genyen nan lavi w, men w gen yon bagay ki plis ke sa, ou bezwen Jezi nan lavi w. Zache te reyalize li bezwen yon bagay. Menm jan otè a chante, li di, wi mezanmi, gen yon bagay ki plis ke lò. Enben, se sa ke Zache te reyalize, an depi ke lajan ke l te gen, an depi de byen ke l te gen, men gon lòt bagay ki plis ke sa l te bezwen. Zache te pran detèminasyon l, li di, fò m wè Jezi sa a. Zache te gon pwoblèm ki t ap ba l pwoblèm. Ou ta mande m ki pwoblèm ki t ap bay Zache pwoblèm? Paske Zache pa t gen pwoblèm lajan. Zache pa t gen pwoblèm kay. Zache pa t gen pwoblèm machin. Zache pa t gen pwoblèm domestik pou travay avè l. Men sa pa t anpeche, Zache te gen yon pwoblèm. Pou l wè Jezi a, te gen yon pwoblèm. E pwoblèm sa te prezante yon obstak devan Zache. Kisa Zache te gen? Zache se yon nonm ti tay. Sa vle di Zache te kout anpil. Zache se yon moun, nou ta di nan bon kreyòl la, Zache se yon ti yonyon Zache te ye. Vwala ke foul moun sa yo ki la a, si w pran de granmoun ou mete kanpe devan la, ou lage yon ti jwèt nan mitan an. M ta di Alan vin gade la, èske l ap wè jwèt la? Li p ap ka wè l paske de granmoun yo gentan twò wo, yo bare l, li p ap ka wè yo. Se sa Zache te gentan reyalize. Zache di, m p ap ka wè Jezi sa a yo di m ki pral pase a, m p ap ka wè l avèk foul moun sa a ki gen la, m p ap ka wè l, e mwen menm mwen deside pou m wè Jezi a. Ou dwe gen detèminasyon nan lavi a. Pou sèvi Bondye, fò w gen detèminasyon. Gon gras pou jwenn, fò w gen detèminasyon. Gon prezans pou jwenn, fò w gen detèminasyon. Se pa konsa l ap mache vin jwenn ou, men fò w gon detèminasyon. Lè prezans lan ap pase, se pou gen detèminasyon. Menm jan fanm pèt de san, li te gon detèminasyon. Li te di, kanta pou touche wòb Jezi, m ap touche wòb Jezi. Lafwa l ak detèminasyon l te fè l touche wòb Jezi. Enben, Zache te gon detèminasyon. Zache pa t ret chita. Zache te kouri, li pase pa devan. Zache te brize. Zache te brize tout lyen ke l te kab genyen, tout bagay sosyal, li brize sa. Zache se te yon entèlektyèl, Zache te ye. Zache kouri, Zache monte sou yon pyebwa. Le royaume des cieux est forcé. Ce sont les violents qui s'en emparent. Se yon vyolans Zache te fè, li monte sou pyebwa. Paske nan monte pyebwa sa, li te ka tonbe. Nan monte pyebwa sa, pye l te ka kase. Nan monte pyebwa sa, ponyèt li te ka kase. Nan monte pyebwa sa, je l te ka pete. Men Zache te monte pyebwa paske l konn se sou pyebwa li t ap jwenn sa l bezwen an. Dèfwa mwen menm avè w, kote Bondye rele nou an, se la pou n rete. Zache te monte pyebwa a. Zache di, kanta pou wè Jezi, fò m wè Jezi. Pandan Zache sou pyebwa a, epi Jezi ap pase. Jezi, nèk gade, Zache pa t okipe l de moun ki t ap pale. Zache te wetire kravat li, kravat pèseptè a. Li te retire l sou li. Sa fè m konprann, lè w pral rankontre avèk mèt ou, gon seri de pwotokòl ou oblije brize yo. Gon seri de pwotokòl lè w ap adore, ou oblije brize yo. Lè prezans lan la, m pa ka nan pwotokòl ankò. Zache te kraze pwotokòl kostim nan. Li te retire kostim li, li te retire kravat la pou l te ka monte sou pyebwa. Paske l konnen kravat la t ap anpeche l. Kravat la te ka kwoke nan yon fouch bwa. Li konnen kostim nan t ap anpeche l pou l te moute. Paske fò l te wè Jezi. Zache te rete, li monte pyebwa a. Pandan Zache sou pyebwa a, Mèt la te wè Zache. Se sa k fè m di w Jezi wè w kote w ye a. Menm lè moun pa wè w, Jezi wè w. Menm lè fanmi pa wè w, Jezi wè w. Menm lè mari pa wè w, Jezi wè w. Menm lè madanm pa wè w, Jezi wè w. Jezi te wè Zache. Li rele Zache pa non l. Kite m di w, lè mèt la ap rele w, li pa rele w ti madanm, li pa rele w ti kòmè, li pa rele w ti fi sa. Menm si nan fanmi w ou pa gen non, men Jezi ba w yon non. Lè Jezi ap rele m, Jezi se non m li site. Menm jan avèk otè a ki di, Jezi, si w site non m, m ap reponn yon milyon fwa. Li te rele Zache, desann pyebwa a. Zache, desann pyebwa a. M santi Jezi te pran otorite pou l te rele Zache, menm jan l te rele Laza soti nan tonbo a. Li te rele Zache, li di Zache, desann pyebwa a. Zache pa t fè di. Zache pa t fè tèt di. Mèt la di Zache, desann pyebwa a. E l di Zache desann. Li di Zache desann vit. Gon bagay Bondye ap fè pou ou, se kounye a l ap fè l. Pandan l rele w la, se kounye a l ap fè l. Pandan prezans lan la, se kounye a l ap geri w. Pandan prezans lan la, se kounye a l ap opere maladi w la. Pandan prezans lan la, se kounye a l ap sanktifye w. Lè prezans lan la, w pa ka kanpe ankò. Lè prezans lan la, pa gen pwotokòl ankò. Li te di Zache, desann vit vit. Sa vle di fè m konprann, pa gen tan pèdi lè Jezi la. Paske gon dyab rasyal ki lage dèyè w. Li lage dèyè w vit. Desann vin jwenn Jezi vit. Gon dyab nan fanmi ki di w p ap anyen. Se vin jwenn Jezi kounye a. Pa gen tan pou pèdi. Pa gen tan pou pèdi. Li di Zache vini vit vit. Desann vit vit. Se lakay ou m vle fè ladesant. Jezi gen pou l fè ladesant lakay ou. Jezi gen pou l fè ladesant lakay ou. Prepare kè w, prepare lespri w pou w resevwa Jezi. Èske w prè pou w resevwa Jezi sa a? Èske w prè? Èske w prè pou w resevwa l? Moun yo t ap babye lè yo tande pawòl sa a. Kòman Jezi fè pral desann kay yon nonm pechè? Enben, kite m di w, peche m yo, Jezi lave yo. Peche m yo, Jezi padone yo. Menm lè w pa padone m, men Jezi padone m. Jezi te gentan wè kè Zache, malgre Zache t ap fè mechanste, piske Zache te gentan santi l bezwen yon bagay. Mwen menm avè w, Zache te fè yon efò. Zache te gen anpil posiblite pou l pa t wè Jezi. Premyèman, Zache kout. Dezyèmman, foul la anpil. Li pa t ap ka wè Jezi. Men Jezi, Zache te chache yon rezon pou l te wè Jezi. Mwen menm avè w, ki rezon nou chache pou nou sèvi Bondye? Olye nou chache rezon pou n sèvi Bondye, nou chache rezon, nou chache eskiz pou n pa sèvi Bondye. Nou pran eskiz travay pou nou pa vin legliz. Nou pran eskiz timoun yo pou nou pa sèvi Bondye. Mwen menm avè w, jodi a, pran detèminasyon nou. Ann chache de rezon valab pou n sèvi Bondye. Ann chache rezon pou n sèvi Bondye. Pa pran eskiz pou n pa sèvi Bondye. Pa pran eskiz pou n pa li Bib nou. Pa pran eskiz pou n pa ret nan lapawòl. Men chache de rezon pou nou sèvi Bondye. Si w wè m ka la maten an, se yon rezon pou m sèvi Bondye. Si m ka gen lavi, se yon rezon pou m sèvi Bondye. Konbyen moun nan fanmi m dyab dejwe? Konbyen moun nan fanmi m ki mouri deja? Men si m ka la, m gon rezon pou m sèvi Bondye. Chache rezon pou sèvi Bondye. Chache rezon pou sèvi Bondye. Pou timoun yo, gen moun ki pa gen pitit, ki gen anpil lajan, men yo pa gen pitit. Si w wè w ka gen pitit, se yon rezon pou sèvi Bondye. Si w wè Bondye marye w, se yon rezon pou sèvi Bondye. Ou te leve, ou pa t jwenn manman w te marye, ou pa t jwenn papa w te marye, yo grennen pitit nan tout savann nan. Si w wè w marye, se yon rezon pou sèvi Bondye. Chache rezon pou n sèvi Bondye. Sispann bay eskiz. Men sa k fè, men sa k fè, men sa k fè. Men bay rezon, m dwe sèvi Bondye. Chache, n ap jwenn anpil rezon. Anpil rezon. Anpil rezon. M pa ta dwe antre nan sa. Moun Brezil, Chili yo, nou gen anpil rezon. Si w wè nan wout la, bèt pa t manje nou, nou gen rezon pou n sèvi Bondye. Si w wè n pran wout sa, nou pase tout peyi sa yo, Bondye rive la avè nou, nou gen rezon pou n sèvi Bondye. Pa bay eskiz pou n pa sèvi Bondye, men chèche rezon. Chak lè nou imajine nou, wout sa ke nou t ap pase a, se yon rezon pou m sèvi Bondye. Menm lè m ta dekouraje, men m gon rezon devan m pou m sèvi Bondye. Chache rezon pou n sèvi Bondye. Sispann pran eskiz. Mwen menm avè w nou bay twòp eskiz pou n pa sèvi Bondye. Men chache de rezon pou n ka sèvi Bondye. Zache te ran, Jezi rantre kay Zache. Menm kote a ou pral jwenn yon Zache ki repanti. Ou pral jwenn yon Zache ki kontan, li resevwa Mèt la lakay li. Li resevwa le Sauveur lakay li. Gon travay ki gentan fèt nan Zache menm kote a. Depi w rankontre avèk Jezi, gon transfòmasyon k dwe fèt nan lavi w. Si w wè w gen dizan, ventan, w ap sèvi Bondye, pa gon transfòmasyon ki fèt, se ke w poko jwenn a Mèt la. Si donc le Fils vous affranchit, vous serez réellement libres. Si w wè poko gen okenn chanjman k fèt nan lavi w depi lè w konvèti a, konnen w poko rankontre a Mèt la vre. Ou poko rankontre avè l. Paske depi w rankontre avè l, gon transfòmasyon. Jezi nèk rantre kay Zache, gon transfòmasyon k fèt. Zache gentan konfese, li konnen l se yon vòlè. Sa yo di a se vre, sa yo di sou ou a se vre l ye. Men se konfese pou konfese. Li konnen l konn vòlè vre. Li konnen l konn fè moun yo mechanste. Li di, Mèt, m dakò pou m remèt sa m te pran yo. Konbyen nan nou la ki dakò pou remèt sa k pa pou nou? Konbyen nan nou la ki dakò pou nou remèt peche? Konbyen nan nou la ki dakò pou nou remèt enpidik? Konbyen nan nou la ki dakò pou nou remèt salte? Konbyen nan nou ki dakò pou n sèvi Bondye dwat? Depi Kris rantre, gon chanjman, gon transfòmasyon ki fèt. Zache te dakò pou l remèt mwatye nan tout sa l te genyen. Konbyen nan nou k dakò pou nou remèt dyab la afè l? Pandan n ap di dyab, tonbe dyab, epi afè dyab la kenbe nan men m byen di. Konbyen nan nou k dakò maten an pran yon ti konsyans pou n dakò pou n remèt dyab la afè l? Gon vye tanperaman w genyen, se dyab la k mete l anndan w. Maten an, renonse pou remèt li vye tanperaman sa a. Vye tanperaman bò manman sa a, remèt dyab la afè l. Gen kèk atitid, se dyab la ki mete l anndan nou. Maten an, n pran rezolisyon pou n di n ap remèt dyab la afè l, pou n sèvi Bondye. Depi w pale, se yon vye pawòl ki sot nan bouch ou. Se yon ènmi ki fè sa, remèt li. Maten an, fò n remèt sa k pa pou nou yo. Gen kèk bagay ki pa pou nou, se pou nou remèt yo. Fò n dakò pou n remèt yo. Zache te dakò pou l remèt sa k pa pou li yo. Mwen menm avè w, fò n dakò pou nou remèt sa k pa pou nou yo. E depi Jezi rantre, n ap wè Jezi rantre, li rantre kay Zache. Gon transfòmasyon ki fèt kay Zache. Zache dakò pou l remèt moun yo sa l te pran pou yo. Epi nou vin jwenn yon Zache ki enb. Mwen menm avè w n ap sèvi Bondye, wòklò pase nou pa gen. Wondonmon pase nou pa gen. Pinga yo pale avè nou. Depi yo pale avè nou, valiz nou te tou prè pou nou pran l, nou pati. Nou pati, kote n prale, n pa konnen. N ap kouri, se kouri nou vin kouri. N ap kouri, n ap kouri. Tout sa se paske lapawòl poko franchi nou. Depi lapawòl franchi nou, n ap chita pou nou pran obsèvasyon yo. Obsèvasyon yo ap mennen nou nan syèl. Gon obsèvasyon ou jwenn anndan legliz lan la, se pou nanm ou, se pou sali nanm ou l ye. Se pa pou pèdi, Men se pou sali nanm ou, men se pou aksepte l. Se yon medikaman li ye. Lè w pran l lan li amè nan bouch ou, men lè l rive anndan w gon travay l ap fè. Lapawòl se yon medikaman li ye. Lè w fèk pran l lan, li amè nan bouch ou, l ap fè w fè grimas, men lè l rive anndan w, l ap transfòme lavi w. Lè l rive anndan w, l ap netwaye anndan w. Lè l tonbe anndan w, l ap retire move lide yo, l ap retire move dezi yo, l ap retire move panse yo. Kite lapawòl transfòme nou. Kite lapawòl fè kous li nan lavi nou. Kisa w deside remèt maten an? Zache te deside pou l te remèt sa k pa pou li yo. Maten an, èske w gen bagay ou deside pou remèt? Èske w gen bagay nan men w ou konnen k pa pou ou? Sa k nan men w lan ou konnen l ap anpeche w sèvi Bondye. L ap anpeche w wè laglwa. E nou chante kanta pou wè laglwa, fòk nou wè laglwa. Sa w wè k nan men w ki anpeche w wè laglwa lan, maten an remèt li, ou mèt konfese, remèt dyab la afè l. Remèt ènmi an afè l. Remèt li afè l. Si se yon zanmi ki anpeche w wè laglwa, lage zanmi sa pou fè wout la. Gen kèk zanmi w genyen, se retire l ap retire w sou chemen sali a. Tan pou l ta ankouraje w vin nan sèvis, se di l ap di, a tout jounen moun sa yo, tout jounen moun sa yo, tout jounen moun sa yo. Tout jounen moun sa yo. Men di l ann al San Francisco. Oh yes! Premye moun ki devan se li menm. Depi se yon moun ki pa sansib pou nanm ou, moun sa pa ka zanmi w. Nou ka salye, nou ka gen salitasyon a moun sa, men l pa ka zanmi w, li pa ka fè wout avè w. Depi se yon moun ou pa ka rele l pandan w gon pwoblèm nan nwit, ou di l ede m de lapriyè pou l drese yon rekèt devan letwòn pou ou, moun sa w pa ka fè wout avè l. Ou ka toujou salye l men w pa ka fè wout avè l. Dèfwa mwen menm avè w fò n chwazi ki moun n ap met nan sen nou, ki moun ki zanmi nou, ki moun ki konpayon de jenou nou. Kisa w santi k nan men w maten an k pa pou ou pou ta remèt? Gen anpil bagay mwen menm nan mwen pou m remèt. M santi gen anpil bagay pou m remèt. Men ou menm legliz, kisa ki pa pou ou maten an ou ta vle remèt? Paske depi mèt la rantre, gen bagay fò nou remèt. Depi prezans lan rantre, gen bagay pou nou remèt. Depi prezans lan anvayi, gen bagay pou n lage atè. Gon moun ou wè k ap kriye, se yon kèk bagay l ap lage atè. Dlo nan je l, se kèk bagay l ap lage atè. Paske prezans lan pi fò. Depi prezans lan rantre, gen kèk depouyman se pou l fèt nan lavi m. Kite prezans lan travay nan lavi w. Menm jan kantik lan di, kite gras ou fouye kè mwen. Kite prezans lan fouye kè w. Kite prezans lan jwenn ou. Prezans lan te wè Zache kote l ye a. Prezans lan te jwenn avèk Zache. Paske Zache te detèmine. Èske mwen menm, nan epòk sa, èske prezans lan t ap wè m kote m te ye a? Èske l t ap wè m? Èske m te gon detèminasyon? Èske se pa ale m ta prale jis pou fè moun wè? Zache pa t ale pou l te fè moun wè. Zache te ale pou nanm li. Lè n ap vin adore, pou kiyès nou vin adore? Poukisa nou vin adore? Ki objektif nou lè n vin adore? Èske se paske grenn jou sa a m pa travay ki fè m vin nan tanp lan? Èske jou sa a se poutèt pou madanm nan pa kouri dèyè m ki fè m vin nan tanp lan? Èske se poutèt pou mari an pa kouri dèyè m ki fè m vin nan tanp lan? Èske se poutèt pou yo pa rele m di sa m te genyen ki fè m vin nan tanp lan? Chèche yon rezon pou adore Bondye. Zache te chèche yon rezon pou l te wè avèk Bondye. Zache te chèche yon rezon pou l te jwenn prezans lan. Depi w chèche rezon pou jwenn prezans lan, m di w prezans lan se la l ye. Prezans lan chita la nan mitan nou. Si w pa jwenn prezans lan, se paske w poko chèche prezans lan. Men prezans lan la, lè prezans lan anvayi, pa gen moun ki ka kenbe l. Se pou sezi moman. Depi w santi prezans lan la, se pou sezi moman pa w la. Prezans lan e pou Zache l te vini nan moman an. Zache te sezi opòtinite a. Li pa t kite moman an pase. Menm lè moun pa wè w, m di w prezans lan wè w. Pa t gen moun ki te wè Zache sou tèt bwa a, kote l te ye a. Pa t gen moun ki te wè l. Kite m di w lè tout moun pa wè w, men prezans lan wè w. Lè tout moun pa konnen w, prezans lan konnen w. Lè tout moun abandone w, prezans lan konnen w. Prezans lan konnen w. Se paske prezans lan te konn Zache. Se sa k fè l te wè Zache kote l te ye sou pye bwa a. Zache te vin yon nonm ki enb, yon nonm pwospè, yon nonm de charite, yon nonm de konpasyon. Konbyen fwa mwen menm avè w, menm lè nou fin jwenn Jezi, men n ap fè yon komès, n ap piye moun. Nou vann bagay la 10 fwa lavalè n ta dwe vann li, epi nou pote tèt nou, nou bay tèt nou non kretyen. Konbyen fwa? Konbyen fwa? Nou sèlman wè Zache, yon nonm ki te kout. Nou sèlman wè Zache, yon nonm ki te monte sou yon pye bwa. Men nou pa wè la sa lakay Zache. Zache se yon nonm ki te repantan. Zache se yon moun ki te gon swaf. Yon swaf ke mwen menm anndan legliz m pa genyen. Swaf Zache te genyen an se pou l te wè Jezi. Mwen menm dèfwa m pa gen swaf sa a. Men Zache te gen swaf pou l te wè Jezi. Depi w gen swaf la prezans la ap vin jwenn ou. Paske Zache te gen swaf la, li te jwenn prezans lan. Li te jwenn prezans lan. Kite Jezi rantre lakay ou. Kite Jezi rantre lakay ou. Maten an m di w kite Jezi rantre lakay ou. Pa fèmen pòt kay ou. Pa fèmen pòt kay ou pou moun. Nan resevwa moun, ou pa konn kiyès w ap resevwa. Nan resevwa moun, ou pa konn kiyès w ap resevwa lakay ou. Depi Bondye ba w posiblite, yon moun pa gen kote pou l dòmi, ba l yon ti kote pou l dòmi. Petèt w a resevwa prezans lan. Atravè yon sèvant, yon sèvitè, ou ka resevwa prezans lan. Zache te resevwa prezans lan. E prezans lan te transfòme lavi Zache. Prezans lan te fè travay li nan lavi Zache. Mwen menm avè w, nou dwe resevwa prezans lan pou l fè travay li nan lavi nou. Nou dwe resevwa prezans lan. Aksepte prezans lan pou l ka travay nan lavi nou. Aksepte prezans lan pou lavi nou ka restore. Aksepte prezans lan pou lavi nou ka rejenere. Aksepte prezans lan pou lavi m ka sanktifye. Aksepte prezans lan pou vi m kapab yon lòt vi. Lè moun wè m, pou yo wè se pa menm moun yo te konn avan an, men se yon lòt moun ke yo wè. Paske si quelqu'un est en Christ, il est une nouvelle créature. Les choses anciennes sont passées et toutes choses sont devenues nouvelles. Si w wè ou fin konvèti, ou aksepte Jezi, ou batize, ou wè ansyen moun nan toujou rete nan ou, se ke gon bagay ki poko mache, ou dwe chèche prezans lan. Depi prezans lan rantre, l ap chanje lavi w. Depi prezans lan rantre, l ap fè w vin yon lòt moun. Depi prezans lan rantre, l ap retire malelve a. Depi prezans lan rantre, l ap ba w yon lòt non. Chèche pou n gen prezans lan. Chèche prezans lan. Prezans lan ka geri. Prezans lan ka restore. Prezans lan ka sanktifye. Mwen menm avè w maten an, m di w Jezi wè w kote w ye a. Menm lè moun pa wè w, Jezi wè w. Menm lè fanmi pa wè w, Jezi wè w. Menm lè zanmi pa wè w, Jezi wè w. Paske gon sitiyasyon w ka ap travèse, tout moun ou te konte sou yo ba w vag, men Jezi wè w nan sa w ye a, nan sa w ap travèse a, Jezi wè w. Kite prezans lan travay nan lavi w e Jezi wè w kote w ye a. Ke Bondye beni nou maten an. Ke Bondye sanktifye nou. Ke Bondye fè nou gras. Ke prezans lan travay nan lavi w. Ke prezans lan chanje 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 lavi w. Ke prezans lan restore w. Ke prezans lan restore w. Ke prezans lan restore w. Ke prezans lan sanktifye w. Ke prezans lan sanktifye w maten an. Ke prezans lan sanktifye w. Ke prezans lan sanktifye w maten an. Prezans lan ka sanktifye w. Maten an m deklare ke prezans lan sanktifye legliz li. Ke prezans lan sanktifye legliz li maten an. Ke prezans lan sanktifye nou. Ke prezans lan sanktifye nou. Ke prezans lan sanktifye nou maten an. Ke prezans lan sanktifye w. Ke prezans lan beni w. Ke prezans lan kouvri w. Ke prezans lan kache w. Ke prezans lan restore w maten an. Ke prezans lan sanktifye w, ke l beni w, ke l kache w maten an. Bondye beni w.